Good Life Ministry presents the second annual Haitian Gospel Festival on Saturday, March 13, 2010, at Gwen Margolis Park, behind North Miami Beach Library, 1601 North East 164 Street, North Miami Beach. Dezyèm festival anyèl mizik evanjelik, samdi 13 mas 2010, nan Gwen Margolis Park, dèyè bibliyotèk North Miami Beach la. Live performance by 3CG, Assad Francoeur, C4C, DOC, Julien Janvier, Realist, Les Amis de Jésus, New Star, Sœur Rose Georges, U7, New Vision, Alléluia Haïti, UGB, Révélation Musique Miami ak yon pakèt lòt. Admisyon 20 dola alavans. Achte tikè w nan Maxi Sound, Touche Dous oubyen nan nenpòt legliz lokal. Si w bezwen booth pou vin vann nan festival la, rele 786 487 61 78 oubyen 786 512 54 14 oubyen vizite www.goodlifeministry.com. Samdi 13 mas 2010, gras la pral desann nan Gwen Margolis Park. Come get your blessing.